yon dlo, yon dlo pou Dodo, yon dlo. Oh Bondye, poukisa se Ayiti k ap pase mizè konsa? Genlè, se paske peyi a pa gen dirijan. Bèl manmi, bèl manmi. Mwen mande w bagay yon souple. Pou wè sa ki nan Ayiti. Ou enskri deja? Wi, mwen enskri, m te fè mwayèn 7, m vrèman kontan. Mwen menm tou, wi 8. Pitit, m tèlman di nou, ou pa janm pale. M ap mache di. M ap travay nan lari an, pa gen kòb menm 5 goud, m pa konn kisa m ap manje. Wè, menm kanè m poko. Maten nou sole, n ap pase mizè pou lekòl yon timoun. Gad nan ki peyi m ye. Se nou menm moun ki gen konsa wi, nou sa fè n ap gate peyi a konsa. Kounye a yo gentan bay timoun nan, yo gentan vin kouche. Èske se Ayiti ki gen plis peche pou Ayiti nan eta sa? Pa gen dirijan, gad mizè n ap pase nan peyi nou. Abòne zanmi m pou kapab swiv rès istwa sa. E chache mouchwa w pou seche dlo nan je w paske l tris anpil. Ou enskri deja? Wi, mwen enskri, m te fè mwayèn 7, m vrèman kontan. Mwen menm tou, wi 8. Pitit, m tèlman di nou, ou pa janm pale. M ap mache di. M ap travay nan lari an, pa gen kòb menm 5 goud, m pa konn kisa m ap manje. Wè, menm kanè m poko. Men sa fè m mal pou ou. Ah bon? Yon dlo pou Dodo, yon dlo, yon dlo pou Dodo, yon dlo, yon dlo pou Dodo, yon dlo, yon dlo pou Dodo, yon dlo. Depi maten nou sole, n ap pase mizè pou lekòl yon timoun. Gad nan ki peyi m ye. Èske se Ayiti ki gen plis peche pou Ayiti nan eta sa? Pa gen dirijan, gad mizè n ap pase nan peyi. O Bondye, di yon mo pou Ayiti Senyè. Humm. Bèl manmi, bèl manmi. Mwen mande w bagay non souple. Pou mwen sa ki nan Ayiti non. Kòman w fè m ede w menm? Kòb pou kò w? Mwen depi maten m ap wè m ak yon sachè dlo pou mwen nan vant lavi pou m mete timoun yo lekòl. Lavi a di di pou tout moun wi, pou m ta gen kòb la si jan m bezwen lajan se ou m ta bay li. Gade eta nèg la, e pou ki se dlo ap vann nan, ou pap fè anyen ak li non. Yon bèl moun tankou w se yon bèl moun tankou w, kounya se konsa w oblije reyaji avè m. Kòb la sèlman kont ou ka, mwen m pa konnen si w rete lwen ti moto a rete a kòk ou gen jan m wè w la a. Li pa sa pi w prale. M ta gen lajan se ou m ta bay wi, m pa konn lajan, m pa konn sa m fè ak kòb. Gade eta mesye a mesye, l ap mande m lajan. Yon gwo jèn gason tankou l se lajan pou ap mande m. Men chache travay pou fè tande mesye. Fò m di sa menm paske li pa ka gwo jèn gason pou l ap l ap desann sou l, li pap ka rantre lajan. Si li te rantre lajan, se lajan li ta mande. M pa konn sa w ap di, m pa konn anyen w ap di m lakay sa. M dwe kase met nan men si li t ap travay se pa mande li t ap mande. Bon, w ap pouse yon bwèt epi w ap mande. Epi w pa t bezwen kenbe bwèt la nan men w. Ok, ase. Sa byen fè m mal, m anvi ede w, m ta vle ede se vre, men erezman m pa genyen yon lòt fwa ankò. E si w te gen m t ap kite w bè, ann ale papa. Dakò manmi. N ale. Gad nan ki sitiyasyon peyi an mete m. M fèt, m ale lekòl. M fini lekòl, m al nan inivèsite. Men kounye a, yon ti sachè dlo m ap vann pou m ba timoun manje, pou m met timoun lekòl. O Leta peyi m, mèsi wi. Jounalis, m p ap bouke ak peyi a. Peyi a m ap bouke. Bonswa. Kòman nou ye menm? Nou byen wi. E m pa wè w, kote w ye konsa? M la. E kòman lekòl la ye menm? Pitit mwen, m pa wè anfòm non. Wè mwen si lekòl te ka ouvè demen, si demen menm. ap santi m kontan. Enben, pa gen mwayen, se lavi. Pa gen mwayen pou mwen, ni m pa gen mwayen pou mwen. M reziye m. Enben, sa vrèman fè m mal pou ou wi. Se a mwen menm ki ta vle, se a mwen menm ki ta vle sa rive m. Men se rete m rete konsa pou mwen fè. Men se pa Ayiti non, dirijan nou pa gen. Enben, nou sòti nan fanmi pòv, m ap reziye m. Mwen ni, li achte valiz pou mwen, li achte liv, li achte tout bagay nèt pou mwen lekòl. Wè papa m gentan achte yon moto pou lè li mennen m lekòl. Enben dakò. M te byen kontan wè nou la. N ap fè isit. Bonjou. Kijan m ka ede w? Yon bèl ti zikli tankou w m wè w ap pase la, ou vrèman enpresyone m. Epi m jis anvi ede w. Kisa w ka ede m avè? Non, tout sa cheri, mwen dwa gade la machin sa yo pou mwen. Bèl kay sa yo ankò pou mwen. Se pa rezon pou poukwa m te voye non pou sa yo. Sa se imilye m. Gade eta w ki di w posede tout bagay sa yo. Kòman w wè m? Oh, yon bon ti gason konsa, byen klere konsa, epi w ap di gade eta m. Bèl telefòn mwen nan men m. Ki bò pa sa k nan men m la? Se nou menm moun ki gen konsa wi nou sa fè nap gate peyi a konsa. Kounye a yo gentan wè bèl timoun nan yo gentan anvi kouche m. Kòman sa? M anvi posede w e m ka ede w? Non mèsi. Si tout jèn tap panse menm jan avè m nou tap wè se te tout jèn fi ki nan lari a. Si tout moun nan peyi a te pran konsyans menm jan avè m, peyi a pa tap konsa. Te ka gon chanjman. Oh Bondye, poukisa se Ayiti kap pase mizè konsa? Genlè se paske peyi a pa gen dirijan. Mesye! Peyi a pa ofri n anyen menm non. Mwen m 100 lè jete m lage m yon lòt kote. Se ta pa nou sèl vye peyi. Pa chache travay pou nou. Bon, ki travay? Ki travay? Peyi a ou pa peyi a pou nou. Nou mèt chita. Tout lasent jounen plenyen peyi pa ofri nou anyen. Peyi pa bon. Nou pa chache travay pou nou fè. E nou kisa nou ofri peyi? Nan sa k di la prale ki kote, sa k di la prale ki kote. Mezanmi banm di nou yon bagay. Nou wè kote m mete ti rad sa la? Solèy la m sot bat ake yon bouwèt nan men m ap pwomennen dlo pou m wè si m ka mete titit la lekòl. Manman isit la li pap fè anyen, woz lezong tout jounen. Menm jan w ap plenyen konsa madanm an ap plenyen wi. Kisa peyi a ofri yo, kisa peyi ofri yo? Peyi pa ofri nou anyen. Chita tout jounen. Nou wè nou gen leta, nou gen leta k ap panse pou nou. Pa antre nan konsyans, lè nou wè nou jèn gason nou gen yon pi piti, pa bat toulede. Bon, travay ki kote? W ap vann yon ti dlo, m ap sot fè tè a dejwe. Si w pa fè ti komès, m ap sot fè prèske ti yo. Sa pou fè ankò? Di peyi a pa di peyi a pa rezoud anyen. Leta la tankou se enpav nou k ap chache travay pou nou fè. An enpav, de jenn fanm. Mwen, si se pou mwen, ou pap jwenn mwen nan baz non. M gentan gen lo solo pa m pou m rete. Peyi pa ofri moun anyen, fò m chache yon bagay pou m fè. A moun yo di a nèg, on bon bagay li ye wi menn, wè mwen m pap rete nan baz ankò, menm si son bourèt, fò m pran bouse bourèt la m pran lari a, fò m fè bras men m ale men m pa rete menm.